Leta entènasyonal la. E malgre tou, Leta ayisyen pa menm fè yon efò apati de sa pou ke moun sa yo, don non yo te site epi ki plen kòb kounye a dans des paradis fiscaux, yo pa menm fè efò sa a. E lè w pa fè efò a pou gwo kòb sa yo, tout kòb Petro Caribe, se yon ensekirite w met nan peyi a tou. Paske moun sa yo, pou yo evite lajistis la, y ap met kòb nan peyi a pou gen dezòd, pou pa janm gen lajistis. Donk Leta ayisyen pa vle fè yon minimòm de travay, paske Leta a ladann tou, li gen ni moun Petro Caribe, ni moun k ap bay ensekirite. Jodi a m tande gen yon manm de CNDDR ki di ke lè nèg nan palè bezwen kòb, yo rele gang yo, yo di yo tire, fè dezòd, fè tout sa yo vle, epi aprè, menm yo menm ankò, yo pran yon kòb nan Leta a, epi yo di yo pral kalme bagay yo. Lè yo kalme, yo pran mwatye nan kòb la, yo bay gang lan yon pati. E sa yo bay kòm pati a, se menm sa a ki pral fè nèg la achte minisyon epi zam. Sa vle di ke lè n te pale de banditis Leta a, se egzakteman, kòman yo rele manm CNDDR la ankò? Bon, se Dorcéna. Li fè ave a. Li montre apati de sa se banditis Leta. Menm jan lè nou te di ke ansyen minis Fritz Jean Louis t al bay zam lòt bò a, nou te ba yon prèv de banditis Leta. E jodi a, w a di banditis Leta la ap kontinye yon lòt jan, swa pa linaksyon, swa pa le fè ke nou menm nou poko gen nan men nou. Donk, jodi a, mwen kwè li te enpòtan pou nou atire atansyon tout moun ki la, menm jounalis yo, yo nan sitiyasyon, se vre y ap bay nouvèl, men m panse enfòmasyon sa yo, yo enpòtan pou nou de fason pèsonèl. Paske si y ap anvlope Pòtoprens lan, gon lè nou p ap ka mache. Si gen de nouvo gang k ap vini, pandan yo di gen de efò k ap fèt, epi nou pa konstate efò sa yo. Donk mwen kwè ke il fallait attirer l'attention pou ke komisarya yo gen yon minimòm de responsablite yo pran sou kòmandman yo, sou kesyon de trasabilite de kòb ki pran, e nou kwè ke nou ap bay yon pwen de près espesyal sou kesyon de sa, se Petro Caribe, kòb ke yo kòmanse ap dekouvri atravè de kont de minis, ansyen premye minis. Men pou le moman, trasabilite a, li ka fèt nan peyi a. Paske nèg k al achte 200 mil dola a kòb kidnapin nan materyo, gon kote l al achte l. E si Leta jisteman fè respekte règ yo, kote lè w bay 200 mil dola kay, fò yo deklare l yon kote, yo t ap jwenn de nouvo pòl de kidnapin, de nouvèl zòn de kidnapin. Vwala an gwo sa nou te bezwen di sou kesyon sa a. Atire atansyon ankò yon fwa otorite yo. E nou menm, nou pran pou ke kesyon sekirite a, nou pote etanda a pou ke popilasyon an li ka jwenn sekirite a. E nou tou anonse ke n ap fè de konferans atravè. Ensekirite a, li pa an aksyon, li pa an pratik. Li ekstrèmman enpòtan pou ke a chak fwa nou gen de briefing sou kesyon sekirite a, pou popilasyon an ka enfòme e egalman toujou atire atansyon otorite menm de facto ki la, de fason aske nou wè kòman popilasyon sa a, nan difikilte sa a ke l te ye a, ka gon minimòm de pwoteksyon e nou p ap ezite a tou moman pou nou pale de sa, pou nou fè pledwari a, pou ke nou rive nan sitiyasyon sekiritè. N ap di ke, jisteman, sa nou konstate semèn sa a, se ke sitiyasyon de sekirite a l ap evolye. Patan de wikenn nan, kote ke te gen plizyè kidnaping, donk 5 sèlman nan Montay Nwa, nan lendi nan zòn Tòsèl, e pandan m ap pale avè nou la a, ebyen, gon anplwaye imigrasyon ke yo kidnape. Sa vle di ke tren ensekirite a, lanfè ensekirite a, ebyen, l ap evolye san ke pa gen gran choz ki fèt pou rete l. E nou wè ke peyi a pran zòn metwopolitèn nan, li pran nan yon estrateji ke gang yo, yo devlope, c'est la stratégie du double enveloppement. Dans un premier temps, et ceci jusqu'à 12 mars, nou wè, nou te pati de Fontamara, de Matisan, de Bisantnè, de Lavil la, de Site Solèy e de 400 Mawozo. Jodi a, nou wè aprè operasyon 12 mas la, te gen anpil lè lapolis echwe, te gen anpil chèf de gang ki te epapiye yo. Gen sa ki t ale Laboul, e jodi a nou wè o nivo de 400 Mawozo, gen alyans ki fèt avèk Tòsèl. E gen alyans ki fèt egalman avèk Kenskòf. Sa vle di ke moun k ap swiv yo, tout zòn nan, li anvlope. E m atire atansyon, se paske nou gen enpresyon ke ni lapolis ni otorite yo pa wè anvlopman k ap fèt sou zòn metwopolitèn nan. Lè yon militè nan operasyon, li konn fè dè atak fwontal, dè atak par le flanc, li konn fè tou yon atak, sa nou te ka rele de yon doub anvlopman. Ebyen, se nan doub anvlopman. Tout zòn metwopolitèn nan ap anvlope pandan ke, jisteman, n ap di lapolis, n ap di Leta a, gon travay ki pou fèt, epi se kòmsi ryen netè. E jan m te di l la, ka yo, yo vin kotidyen, gang yo, y ap evolye, y ap anvlope nou, epi tout moun rete ap asiste, e se lè yo ta fin anvlope nou nèt, ebyen se lè sa a, ebyen mwen kwè ke ka a, lè sa a, li p ap gen gerizon. E nan sans sa a, nou kwè ke li enpòtan pou nou di jisteman verite a, paske sa nou wè, gon kote nan yon biznis gen de bandi ki tonbe, lapolis pa rete pou menm pwoteje zòn nan, e lè yo ale, sa ki rive, se ke bandi yo retounen e yo vin fè travay de piyaj, yo menm kidnape moun. Jodi a, se paske nou pa t konsolide kote ke lapolis te ye yo, ki fè lè w pa konsolide, non sèlman bandi an li okipe zòn nan, men li epapiye l. Donk aktyèlman zòn metwopolitèn nan, li sou yon estrateji de doub anvlopman. E nou wè, daprè enfòmasyon, yo ka kidnape yon moun nan yon zòn, tankou yo pale de anplwaye imigrasyon, e lè w gade sa k ap fèt, se ke negosyasyon ap fèt nan yon lòt zòn. Sa vle di ke moun ki kidnape a gon kote li mete moun nan, l plane nan yon lòt kote. E lòt kote sa yo se de kote ki pa t jisteman nan jeyografi gang yo. Y ap ogmante. Nou atire atansyon tout popilasyon an. Nou atire atansyon tout lidè. Se ke jodi a, pandan ke y ap batay nan kesyon gouvènman, nan kesyon politik, ebyen, popilasyon an, li an difikilte. E done sa yo ke n ap bay, se de done ke n pataje avèk Dodespè. Nou pale avèk Reginald Delva, jisteman, sou estrateji sa a. E lè nou konfwonte eleman enfòmasyon nou, nou kwè ke li ekstrèmman enpòtan pou nou di popilasyon an, nou pran yon estrateji ke jodi a, li ekstrèmman enpòtan pou n leve pye nou pou pita pa pi tris. Anvan menm plan de sekirite sa nou mande pou lapolis fè, nou mande pou otorite yo fè. Imajine w nan zòn metwopolitèn nan, kòman fè ke y ap anvlope nou konsa alò ke nou gen komisarya, de gran komisarya, Petyonvil, Dèlma, Pòtoprens, Kafou, Site Solèy, Taba, Kenskòf, Kwadèboukè, Gresye, Gantye. Nou gen les 10 communes de la zone métropolitaine, yo chak genyen yon komisarya ladan yo, ki genyen jisteman yon minimòm de 200 a 300 moun. Yon komisarya. E nan komisarya sa yo, genyen QRF, sa yo rele Quick Reaction Force, gen inite dentèvansyon, gen SDPJ. Wa di ke pa gen okenn travay ki fèt nan kòmandman entèmedyè yo. E ke jodi a, chak ougan yo vle, yo etabli yo nan yon zòn. Lè yo etabli yo nan yon zòn, quel est le travail de ce commissariat? Komisarya sa a, ki gen ladan l? Li gen SDPJ, li gen sèvis depatmantal polis jidisyè a ladan l. Li gen ladan l unité de réaction. Li gen ladan l des patrouilles. Kòman fè ke a chak fwa gen yon gang k ap enstale l, epi se ra fwa ou tande popilasyon an reyaji, yo kouri dèyè l, men aprè lòt fwa yo, yo arive fè l. Kesyone nou sur le travail des commissariats. E chak komisarya sa yo gon nonb de polisye ladan yo. Poukisa kòmandman entèmedyè yo pa reyaji? Se vre nou bezwen yon inite espesyal anti-gang kòm mwen di l nan plan an, men il y a le travail régulier des commissariats. Se vre gen le travail pou arete moun, travail de la police judiciaire, men gen le travail de la prévention. Gen le travail du déploiement également des patrouilles dans les zones. Li anòmal ke nou wè doub anvlopman sa fèt, alò ke se 10 gran komisarya, m pa pale de sou komisarya yo. Pou moun yo ka byen konprann sa m ap di, si m ap pale de Kanapevè, se yon sou komisarya. Se yon sou komisarya ki depann de Pòtoprens ki gen gran komisarya ki se ponpye. Si n pale de Dèlma 3, se yon sou komisarya ki depann de komisarya ki nan Dèlma 33. Donk, komisarya a, li genyen de sou komisarya, li gen de pòs, li gen de patwouy fiks, e malgre tou, y ap anvlope. Li anòmal. E si n kite anvlopman sa a fèt, l ap difisil pou ke kounye a la a, ou deplwaye menm plan an, fò w ajiste plan an, paske antretan, bagay la ap evolye e ou wè tout moun ap sikile kòm nòmal. La deuxième chose, en plus du leadership intermédiaire, en plus du travail des commissariats ke nou mande chak komisè sa yo,